M sonje pandan peryòd de prezidans Michel Martelly, te genyen de mouvman de ri, kote trè enplike ladan li. Finalman, 7 fevriye, prezidan Martelly bay remèt pouvwa, l ale, epi la ankò, divizyon refè sifas, chak moun fè ti afè pa yo, n al nan eleksyon degrennen, epi nou wè sa sa bay tou kòm rezilta, kwa. Kisa k pwoblèm nan ofèt? Ekoute, se sa mwen di talè a, m t ap eksplike w ke mwen menm, mwen kwè ke sa ki pi enpòtan pou moun nan lavi, se rive pran yon tan pou gad tèt ou nan miwa, pou gade ki chemen ou pakouri deja, ki kote ou ye, ki rès chemen ki rete pou pakouri. Dayè, lenpòtan se pa, le pwoblèm se pa paske ou fè fot, se pa paske ou fè erè, men sa ki difisil e konplike, menm dyabolik, se lè ke ou refize rekonèt gen erè ki fèt, e sa anpeche w, li vin tounen yon andikap pou ou fè mye. Wi, nou rekonèt efektivman. Dayè, je l'ai dit à qui veut l'entendre, kèlkeswa lajan Jovenel te genyen, kèlkeswa yo te monte machin elektoral la pou Jovenel Moïse, kèlkeswa, m ta kapab di, tout magouy ki ta kapab genyen nan eleksyon an, ebyen, m ba w garanti, n'était-ce pas la division nan mitan pa nou, Jovenel pa ta ka prezidan. Dayè nou wè, lè pou n te bloke eleksyon an, mwen konvoke yon reyinyon nan Flanbwayan, paske nan lari a tou, nan batay kont Michel Martelly a, te gen gwoup, gwoup, chak gwoup ap regle bagay pa yo, menm si n te gen objektif komen, m di mesye, an atandan, sèl mwayen pou n anpeche eleksyon grenn soulye a fèt, se inite. E nou fè yon rankont avèk tout sektè a, epi nou fè yon konferans konjwent, e pèp la voye zye li wè tout moun ansanm, epi nou fè le 20 e le 22. E wè lè nou ansanm, kisa n ka fè? E la, j'ai lancé l'appel, aprè, m di mesye yo, écoutez, j'ai un accord avec Privert, dans le cadre des négociations, pour la commission de vérification, kòm tout sektè t ap mande l. Ebyen, komisyon verifikasyon an fèt, eleksyon an kraze, nou rekòmanse eleksyon, j'avais conseillé à ce que, nan mitan nou, gon grenn kandida. Malerezman, tout moun te konprann ke yo chak pou kont yo kapab genyen, e ke nou pèdi. Wi, m rekonèt te gen anpil magouy nan eleksyon an. Men sepandan, si magouy te kapab bay moun pouvwa ak gwo lajan, Jean Bertrand Aristide pa t ap prezidan 90. An 2006, René Préval pa t ap prezidan. Lè pèp la ini, antouka, sektè pa nou an, dèyè yon grenn moun, ebyen m ba w garanti, konplo pa konplo, moun nan pa ka pase.